Avèk tout zanmi mwen yo ki abitye gade videyo m yo, ki abitye banm love lan e ki konn banm kòmantè yo tou, k ap ede m pataje videyo yo. Alò yon gwo chapo ba pou nou tout, ke Bondye beni nou. Alò jodi a nou vle pale de dekourajman. Alò etid sa ke nou pral baze an, se konsènan de dekourajman. Alò kisa dekourajman ye? Paske nou prale rapid. Kisa dekourajman ye? Alò dekourajman se lè yon moun pèdi espwa. E dekourajman tou ka fè yon moun fè bagay ke li pa t anvi fè. Tankou si m ta vle pran kèk egzanp e ki ka rive lòske yon moun dekouraje. Ou konnen dekourajman tou, li ka fè w anvi abandone tankou kèk aktivite, tankou m te ka pran egzanp, tankou legliz, lekòl, fanmi ou, travay ou, zanmi ou, eksetera. E ou pral wè, Bondye pa vle pou moun dekouraje. Èske Bondye vle dekourajman? Non. Se sa ou pral wè, anndan dekourajman, se yon bagay ki kontajye. Dekourajman tèlman kontajye, non sèlman li ka fè w pèdi lafwa, e li ka menm arive fè moun ki bò kote w tou pèdi lafwa. E ou pral wè talè mwen sot di w, dekourajman konn fè moun fè sa ou pa ta anvi fè. Dekourajman ka fè yon moun bliye tèt li. Ou konnen dekourajman ka fè yon moun abandone fwaye l, abandone pitit li, abandone madanm. Dekourajman ka fè yon moun abandone travay li. Dekourajman ka fè yon moun arive peche. E gen moun ki tèlman konn dekouraje nan lavi, moun sa konn menm vle touye tèt li. Yo pral wè lè Jezi te gen pou l kite disip li yo, li te santi yo te vle dekouraje. Ou wè lè Jezi te ba yo parabòl ankourajman pran pye sou yo. Tèlman Jezi Kris pa t vle pou dekourajman te pran pye sou disip yo. Ou wè youn nan bagay ke Jezi Kris fè, lòske li prale, ou wè kisa li di disip yo. Li pale avèk disip yo nan Jan 14 vèsè premye, li di, piga nou twouble. E lè li rive nan Jan 14 vèsè 3, li di, m ap tounen vin chèche nou, konsa kote m a ye, se la nou va ye tou. Tèlman Jezi Kris pa t vle disip yo dekouraje. E lòske ou rive nan vèsè 10 la ankò, ou pral wè kote Jezi Kris di, nenpòt kisa nou mande nan non mwen, m ap fè l pou nou. E youn nan bagay ki pou ba w sa k rele ankourajman, se lòske ou mete konfyans ou nan Bondye. Lòske ou met konfyans ou nan Bondye, lè sa a ou pa ka dekouraje. E sa fè m toujou ankouraje nou, piga nou kite dekourajman pote nou ale. Dekourajman fè w pèdi anpil privilèj. M ka pran yon egzanp. Ou ka mete yon pwa sou dife. Ou tèlman dekouraje kote ou kouche an, ou santi w pa ta ka leve. E lè w rive w jwenn pwa sa boule. Tout sa yo se aksyon ki ka pwodui lòske yon moun dekouraje nan lavi. Men pa kite dekourajman pote w ale. Men kèk atitid ki ka ede ou kouri dèyè dekourajman. Ou bezwen toujou sonje ke Bondye ap rete fidèl ak pwomès li yo. Sa se premye bagay. Sonje ke depi ou asèpte Kris, ou se pitit Bondye, daprè Jan premye, vèsè 12. E kòm pitit, Bondye ap pran swen ou. Pa janm kite anyen toumante w nan lavi. Bondye ap pran swen ou paske w se pitit Bondye. Gen moun ki tèlman dekouraje, li wè lavi an fini pou li. Gen moun ki tèlman dekouraje, li wè pa gen espwa pou li. Gen moun ki tèlman dekouraje, li menm arive konn di poukisa se nan fanmi sa mwen te fèt, poukisa se Ayisyen m te ye. Bon, tèlman moun nan konn dekouraje. Men youn nan bagay mwen vle di w, ranmase fòs ou. Ranmase kouraj ou. Si w te dekouraje, sispann dekouraje.